ou sou jounen gouvènman an. Premye minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te dirije 13èm konsèy gouvènman an ki te fèt jou mèkredi ki te 10 avril la 2013 nan primati a. Minis yo te mache pare pou yo te kapab vin montre popilasyon an kijan travay yo ap fèt nan tout 10 depatman peyi a. Premye minis peyi a ki se chèf gouvènman an, li genyen pou l bay prezidan repiblik la, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, rapò sou kijan gouvènman pa li a ap pran dè mezi pou rezoud pwoblèm popilasyon an. Keseswa se pwoblèm sante, edikasyon, enfrastrikti, rezoud pwoblèm lavi chè, rezoud pwoblèm agrikilti, e plizyè lòt ankò. Se konsa, ebyen, kabinè ministeryèl la te reyini avèk alatèt li, jan nou di w li a, premye minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, plizyè minis te vini avèk prezantasyon yo pou yo te montre kijan pwojè yo ap mache nan komin, nan 10 depatman peyi Dayiti. Nan sektè agrikilti, sekretè deta ki okipe li de zafè zannimo te montre nou ke disi lafen de lane, tout betay nan peyi a ap genyen yon nimewo. Sa ki pral redwi pwoblèm vòlè bèf andedan peyi a, sa k ap bay peyizan yo yon gwo souf nan pwoblèm sa a, epi tou sa k pral pèmèt ke n ap kapab ekspòte vyann sa a nan peyi lòt bò dlo, paske lè peyi a va konnen kote bèf sa a soti, ebyen vyann sa a ap kapab vann pi plis, pi byen sou mache entènasyonal la. Minis jenès ak spò a te montre tout kalite de stad, de sant spòtif ki ap fèt nan komin andedan peyi a. Moman ki te pi fò nan konsèy gouvènman sa a, se lè plizyè benefisyè de kouvèti sosyal Ede Pèp la te vin di kouman èske yo kontan ke pou la premyè fwa gen yon gouvènman ki pran ka yo an konsiderasyon. An repons a plan dasistans sosyal gouvènman an, nou bay FAES manda pou ke FAES kapab jwe yon wòl prensipal nan kowòdinasyon de egzekisyon pwojè dasistans sosyal yo. Donk nou te mande l, selon dènye konsèy la, pou ke li te vin avèk de benefisyè e de moun ki kapab temwaye de kijan pwogram nan ap vanse pou yo. Donk, direktè jeneral FAES la, m ta renmen ba w lapawòl e m ta renmen tou ankouraje w pou kontinye travay la, kontinye bay rapò, kontinye ale sou teren an, sitou nan 44 komin ki idantifye kòm ki pi vilnerab yo. Donk, ann travay ansanm, afè sosyal, povrete ekstrèm, peyizanri, agrikilti, fanm, non, bien sûr, cela va de soi. Avèk, jisteman, FAES pou ke nou kapab rive ateri pwogram sa yo. Direktè jeneral FAES, vous avez la parole. Efektivman, kòm rezolisyon nan dènye konsèy lan, nou te mande pou nou te vin avèk kèlke benefisyè de pwogram Ede Pèp. Donk, jodi a, nou vini avèk 3 benefisyè de 2 nan pwogram yo. Nou pa mennen tout benefisyè de tout pwogram yo, piske m te wè nan ajanda se 10 minit nou gen sèlman. La, nou gen se sitou de manm d'association de producteurs ki benefisyè de pwogram Panye Solidarite a e Kantin Mobil. Donk, m ap pase lapawòl dabò a Gilbert Buteau, ki se responsab operasyon Ede Pèp nan, ki pral prezante nou tout. Merci beaucoup, DG. M ap salye tout manm kabinè gouvèneman ki la, y compris Premye minis, Son Excellence Mesye Laurent Lamothe. Donk, kòm nou konnen, Ede Pèp se yon pwogram dasistans sosyal ke Leta ayisyen mete sou pye e ke gouvèneman Martelly-Lamothe la lanse. E nan kad aktivite ke pwogram sa a ap mennen, genyen de pwogram kote ke alafwa popilasyon an benefisye de pwodui, men tou genyen de pwodiktè ki founi de entran. E se avèk yo ke nou pral pale jodi a la. Nou gen 3 pwodiktè ki avèk nou nan sal la, kote ke genyen 2 ki founi nou an pwodui agrikòl pou pwogram Panye Solidarite a. Epi tou nou genyen yon lòt founisè ki founi nou an poulè pou kantin mobil la. Donk m pral rele yo la e yo menm yo kapab prezante yo chak kijan yo benefisye de pwogram nan antanke founisè, men kijan tou popilasyon an jwenn de pwodui de toute fraîcheur et locaux e ki pèmèt ranfòseman pwodiksyon nasyonal la. Donk, m ap envite dabò agwonòm Marseille, ki se youn nan pwodiktris ki founi nou an mayis e an pwa. e ki opere nan zòn Mirbalè. Donk, m ap pase l lapawòl, l ap kapab prezante tèt li e prezante asosyasyon ke l reprezante e pale nou de kijan li travay avèk pwogram Ede Pèp la. Se yon okazyon pou nou, antanke pwodiktè e pwofesyonèl nan domèn agrikòl lan, pou nou pale de enpòtans FAES gouvènman Martelly Lamothe la. Mwen vle remèsye yo tou pou bon travay y ap fè. Pandan n ap di ke pwogram sa ede nou anpil, paske nou konnen ti pwodiktè lan, lè l fè pwodui an, sa yo rele madan Sara a pa ba l posiblite pou l vann li vre, pou l teni kont de kou deksplwatasyon an. Donk atravè Ede Pèp FAES, nou vann pwodui sa a. Donk se yon mwayen pou nou, pou nou redui pwoblèm mache a. Paske lè n vann pwodui sa a bay FAES atravè Ede Pèp, donk nou pa pran risk pou n monte tèt kamyon, epi tou pwodiktè lan li enterese pou l pwodui plis. E jodi an se yon okazyon tou, si toutfwa, donk nan Plato Santral, donk pwodiktè yo ta ka jwenn akonpayman plis pou yo ka fè plis pwodui tankou pwa, mayi, pitimi e lòt ankò. Donk se t ap yon posibilite pou nou ranfòse vrèman pwodiksyon nasyonal la. Donk mwen, mwen vann mayi avèk Ede Pèp. M panse ke jiska jodi an, de oktòb a jodi an, mwen vann apeprè 40 tòn mayi bay pwogram nan. E mwen vann anviwon 50 tòn pwa nwa. Donk, pwodui sa yo ale vè panye solidarite. Donk, m ap pwofite okazyon an nò sa a pou mwen adrese oprè de otorite sa yo, pou m ta mande yo pou yo ta panche sou ka pwodiktè yo. Paske jodi a gon gwo pwoblèm pou fè latè travay, gon pwoblèm semans k ap kraze nou, e answit gon pwoblèm zouti. E, pa egzanp, si ou gade m la, m pa sèlman nan pwodui mayi ak pwa, men m pwodui poul tou. E m gen kapasite pou m pwodui chak 45 jou jiska 100 000 poulè de chè. Donk sa a te ka omwen ranfòse yon pati nan pwodiksyon nasyonal la. E m panse si n ta gen akonpayman gouvèneman an pou kesyon traktè, paske jiska jodi an, peyizan ap travay avèk wou, e ou konnen jan travay avèk wou difisil, tout moun ki la se pitit peyizan. Donk, si n te ka jwenn akonpayman ministè agrikilti, mesye Laurent Lamothe e tout rès konsèy lan, nou t ap byen kontan, e lè sa a, m panse ke l t ap trè itil. Si jodi an nou vann 40 tòn pwa, 50 tòn pwa e 40 tòn mayi a pwogram nan, m espere lane pwochèn avèk ankadreman, akonpayman ke nou va jwenn nan men ministè yo, ikonpri gouvèneman an, n ap ka vann jiska 1000 a 2000 tòn. N ap envite mesye Fresnel, ki se yon pwodiktè ki depi plizyè deseni ap founi nou an bon jan ti diri nan Latibonit. Mwen te gen okazyon vizite operasyon ni, se te yon bagay trè enpresyonan. E nou gen mesye diri a, nou kapab di sa la, avèk nou, e nou kontan di fèt ke li ap founi peyi Dayiti an bon diri Latibonit. Jodi a, se yon privilèj pou mwen menm, etanke yon peyizan, ke m pa t janm konn wè moun sa yo, afè premye minis, bagay sa m pa konn wè yo. Men jodi a m la, m di mèsi kanmenm. Alò, rezilta a, m santi ka gon ti bagay k ap mache kanmenm, li nan wout, li gen pou l rive. Alò, men sa mwen menm m t ap di, sa k fè m jodi a, sa k fè m konn la, se akoz Ede Pèp, FAES, avèk mesye Jeanty ki fè kontra avèk nou nan diri. M deja ba li 94 tòn diri. Men sa se pe choz, se tankou m kon son mouch ki tonbe nan yon lèt. Paske pandan m ap di nou sa la, men premye minis la la, si l vle, m ap jis pran telefòn m rele la epi m ba l 500 tòn diri nan 3 jou. Ou wè? E m si ke gen pami nou menm la ki gen prèv sa, ki konn sa. Paske nou founi anpil diri avèk dè koperasyon fransèz nan dòt, ke yo konnen nou trè byen nan Latibonit. Sa m ap mande gouvènman an, prezantman nou ka fè plis. Nou gen yon pwoblèm nou gen nan Latibonit. Latibonit la, ki pwoblèm nan? Yon pwoblèm ki grav, ki pa grav. Sa n bezwen, wout agrikòl. Bon, mwen menm, k ap pale la, m gen 1250 plantè k ap pwodui diri pou Association des Planteurs de Maurepas, APMP, ke sekretè deta a ki la, ke l konnen APMP a trè byen, paske li te fè yon bèl jès lè prezidan Martelly te bay angrè a, li te ba nou 4000 sak angrè. Donk, nou pral idantifye bèt yo pou nou redui vilnerabilite a vòl, fasilite trasabilite e retabli yon kontwòl sou abataj la. Donk, premye etap, n ap kòmanse pa bèf yo. E nou pral sèvi avèk yon metòd modèn. Alò, se de zanno ki sekirize. Lè yo fin mete l, si yo rache l, li p ap ka sèvi ankò paske l pral kase. E de tout fason, nou di tout bèf nan peyi Dayiti pral genyen yon pè zanno, tankou tout machin gen plak. Si ou sikile avèk machin ou, ou pa gen plak, lapolis ap arete w. E si ou pèdi plak ou, fò w al fè deklarasyon. Ou pa ka sikile avèk yon machin san plak. Ou gen dwa kite l nan garaj lakay ou, men ou p ap ka sikile avè l. E se pa sèlman plak la, donk zanno a, nou genyen tou yon kanè ki pral mache ansanm avèk idantifikasyon an, ki pral konplete sistèm idantifikasyon, menm jan tout machin, si lapolis rete w pou plak yo, ou pou kontwole machin nan, li pral mande w papye machin nan. Donk, nou genyen donk 2 bouk dorèy, yon piti ki trè sekirize, avèk yon pi gwo ki pèmèt ke yo wè nimewo a de lwen, e se tès ke nou fè sou teren. Nou ta pral mete piti a sèlman, men peyizan yo mande bay gwo a tou. Jodi a mwen la, se pou m ka pale non sèlman ak kòlèg mwen yo, ak Premye Minis lan ki mande m sa, kisa ke n ap fè nan ministè a konsènan enfrastrikti espòtiv ke nou enstale nan peyi an pou jèn ki bezwen ankadreman isit. M kab di nou ke nou angaje nou pou nou pwopoze a gouvèneman an e a nasyon an yon pwojè politik nasyonal d'installation sportive, culturelle et récréative, se ke nou poko genyen. E mwen panse ke li trè enpòtan paske gon seri de bagay ke nou bezwen fè, ke nou pa ka fè si nou pa genyen l. Donk, m pral wè avèk jisteman staff ki genyen, ki ka jere sa avèk mwen pou nou kab avanse sou li. E donk, jodi a, mwen vini vrèman pou prezante nou enfrastrikti espòtiv yo. Sant espòtif ke nou genyen ki konstwi e ki inogire deja, premye an se Parc Saint Jean Gressier ke Football pou Chanjman te inogire. Se premye stad ke yo fè. Nou vin gen stadium kay Jakmèl ki an konstriksyon kounye an ke m al vizite e ki ase avanse. Kay Parc Michelet Destinobre de Verette, Parc Saint Joseph de Thomond, y ap konstwi deja, byen konstwi e inogire. Evidaman, defwa, yo oblije retape yo, se paske nou poko vrèman genyen sa nou rele groupe de maintien, e ki trè enpòtan lè w gen enfrastrikti. Kounye a, sa a n ap pale de sant espòtif ki deja reyabilite e inogire yo. Nou gen Gymnasium Vincent. Kanmenm, nou te rele firm de construction an paske gen de, nou twouve ke jan yo te sipoze remèt nou an, li pa sa. Donk, m panse ke se pou nou di yo li, pou yo ka, pwochen fwa yo gen yon pwojè konsa nan men yo, pou yo remèt nou yon pwodui fini. Pwodui sa a pa t fini. Mwen dezole, men se vre. Parc Saint-Louis de Jérémie, Parc Saint-Victor du Cap, Parc Saint-Louis de Mirebalais. Parc Saint-Louis de Mirebalais reyabilite, men li poko inogire. Parc ou centre sportif en cours de construction. Grande Rivière du Nord, m t al vizite li, li ase avanse. Centre sportif de Hinche Papay. Centre sportif de Carrefour Félix, se Aken. Centre sportif des Cayes, trè avanse tou. Centre sportif de Mont Organisé, Wanament. Parc sportif de Pignon. Sa mwen vle ke nou ta renmen kenbe nan tèt nou, se ke pa rapò a sa tout moun renmen wè ki rele enfrastrikti, fòk nou konnen ke dèyè chak enfrastrikti gen yon plan de jesyon. Donk chak fwa nou wè yon imaj, konnen gen tout yon plan de jesyon pou pèmèt ke enfrastrikti sa a vin plènman fonksyonèl, ki mache avèk li. Pa rapò a sa nou gen dwa di ke nou te kouvri pandan trimès sa a, nou te gen lopòtinite atravè statistik nou pou nou te bay swen a 36 000 fanm ansent, pou nou te gen 814 000 moun ki itilize des méthodes modernes de planification familiale, pou nou te wè tou plis ke de 26 200 timoun de moins de 5 ans, e ki te sitou enpòtan paske nou pa ta renmen timoun yo kontinye avèk malnitrisyon. Donk timoun sa yo ke n ap pale la, se pa rapò a menm pwogram de ede pèp etsetera, timoun sa yo dan fanmiy vilnerab yo vin kapab benefisye de sipò de lòt pwogram sosyo ki egziste nan gouvènman an. E anplis de sa, nan o nivo di centre ambulancier, nou te gen lopòtinite pou nou te transpòte, menm pran an chaj 3309 ka dirjans. Nou ka wè ke gen yon konstriksyon, sa n ap gade a, se konstriksyon yon lopital. Se yon lopital ki sipoze ke nou petèt pa prete atansyon paske mi an, kloti la ase wo, ki sou wout nò la, du côté de Bon Repos, un petit peu après Bon Repos, e li sipoze yon lopital communautaire de référence, men sèt fwa si spesyalize, kote ke l ap gen unité de soins intensifs et unité de soins d'urgence. Se yon lopital ke nou genyen à partir de don du Brésil, e la tou lopital la gen yon plan de gestion ki ale avèk li. Dezyèm lopital nou genyen ki sitou dan lwès, nou ka wè ke li kòmanse fèt, se o nivo de Bedè. E li egzakteman akote lopital kote yo mete moun ki gen pwoblèm manto. Men sa nou vle, nou vle tou ke nou kapab amelyore ka kote azil, kote lopital yo mete moun ki gen pwoblèm manto yo, paske lopital sa pral sèvi de referans pou pran an ka les pathologies qui n'ont peut-être rien à voir avec la santé mentale chez ces gens-là. Twazyèm lopital nou genyen dan lwès, nou kapab avanse, se a Kafou, a Krachon 32. Nou ka wè ke l kòmanse, e se menm, egzakteman menm jan de lopital la. Sof ke li p ap gen swen entansif a inite dirjans. E nou pral wè poukisa. Trè byento. Ale toujou. Paske dan lwès, jisteman, nou pral gen 2 lòt lopital ki kapab ofri swen espesyalize. Youn se o nivo de ansyen Simbi ke tout moun te konnen, otèl Simbi Continental. E lòt la se o nivo de ansyen Teleco Sans Fil ke grasyezman la Banque Centrale de la République d'Haïti te bay ministè Sante Piblik. Konsèy gouvènman sa a, ke tout moun te ka swiv sou Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti e plizyè lòt medya nan peyi a, te fè ou konnen kijan pwojè yo ap mache nan katye bò lakay ou. Se ki kote yo ye, èske yo fini, èske yo inogire deja. Si pa gen anyen k kòmanse ladan yo, se kilè y ap kòmanse e konbyen moun ki kapab jwenn djòb nan pwojè sa yo ki ap fèt nan tout 10 depatman peyi a. Sou zafè demisyon minis dè finans Marie Camelle Jean Marie, premye minis peyi a, son ekselans Laurent Salvador Lamothe, te vle fè tout moun konnen ke madam Jean Marie se yon fanm ki djanm, yon fanm vanyan ki te sèvi peyi li avèk anpil enèji, anpil kouraj e li disponib pou l kontinye sèvi peyi li. Men, Leta a pa kanpe, fòk travay la kontinye. Donk, la nou nan faz final konsèy la, nou remake ke nou gen minis finans lan ki pa prezan avèk nou. Jan nou dwe tande minis finans lan deside ke li demisyone. E jan ke mwen di l la, lè ke m pale avè l, nou gen anpil estim nan kè nou pou minis finans lan. N ap toujou gen anpil estim pou li. Minis finans lan pa nan gouvènman an, men li pral kontinye akonpaye nou. E mwen menm kòm premye minis. Donk, ce n'est qu'un au revoir, l ale, men nou p ap bliye l e l ap toujou nan kè nou. Ceci dit, mwen tenu à saluer minis Marie Carmelle Jean Marie pou sèvis rendu à la nation. M tenu à saluer pwofesyonalis li. M tenu à saluer espri ke li mennen an de konpetitivite, de konbatant pou ke pwojè yo kab ateri. Dè demen, nou pral genyen yon nouvo minis, paske fòk travay la kontinye, sitou nan domèn finans lan. Nou pral genyen yon nouvo minis ki pral anonse pou ke travay la ka kontinye nòmalman e trè sètènman nouvo minis lan pral gen konpetans lan, li pral gen pwofesyonalis lan, li pral genyen tou espri sa a ke nou mande a, angajman ke nou mande a pou ke travay la kontinye, travay peyi a ka kontinye, travay pou pèp ayisyen an kapab kontinye dans la plus grande stabilité pou ke, ebyen, sa ke n ap chèche a, ki se chanjman pou popilasyon an, ki se bon sèvis lan, ki se pwofesyonalis lan, ebyen, nou genyen li de manyè nòmal e absoli. Donk, mwen vle rasire tout moun ki ap ekri mwen pou mande mwen sa k pral pase. Ankò yon fwa, nou pral genyen yon nouvo minis pou ke travay popilasyon kapab kontinye kòmsadwa. Genyen 4,5 milyon Ayisyen ki ap viv sou planèt la nan lòt peyi yo. Ayisyen sa a yo, lè yo rantre nan peyi Dayiti, yo bezwen sèvis. Se pa sèlman lè yo rantre lan peyi Dayiti. Lan peyi kote yo ye a, dèfwa tou yo bezwen sèvis. Gen yon ministè ki la pou sa. Se ministè ayisyen ki ap viv aletranje. Ministè ki rele MAVE la. Minis k ap dirije l se madam Bernice Fidelia. Ministè sa a pwojte semèn pwochèn, semèn dyaspora. Sa vle di ke nou pral selebre frè ak sè nou yo ki ap viv nan peyi lòt bò dlo. Gon seri de aktivite ke madam Bernice ki ap dirije ministè ayisyen ki ap viv lòt bò dlo yo prevwa pou kapab montre premyèman dyaspora a ki sa ki Ayiti a, dezyèmman nou menm ki kantite bagay ke n gen lakay nou ke n ka ofri frè ak sè nou yo ki ap viv nan peyi lòt bò dlo pou yo rantre vini nan peyi yo, ke se swa an touris ou ke se swa an envestisè. Madam Bernice pral pale nou de ministè ayisyen ki ap viv aletranje a, kouman èske li menm l ap prepare ministè sa a pou bay frè ak sè nou yo ke nou menm nou konnen ki sipòte nou anpil kote yo ye a pou ba yo sèvis. Bon, m remèsye ou, Mesye Joseph. Ministè des Haïtiens vivant à l'étranger s on ministè ki la pou li reprezante Ayisyen yo k ap viv à l'extérieur du pays nan tout nivo. M gen dwa di w ke s on ministè ki transvèsal, transministeryèl ke m renmen di, paske nou sèvi Ayisyen yo ki ap viv à l'extérieur, nou pa ka di lòt bò dlo, paske nou gen sa de la République Dominicaine, ki nan tout nivo, ke se an tèm de touris, paske nou konnen ke se Ayisyen yo ki dyaspora ki premye touris ke nou ap sible pou vin nan peyi an, touris lokal la, touris nostaljik lan, ke jan ke nou renmen di, ke gen dlo, ke gen limyè, ke pa gen, kèlkeswa sa l ye an, Ayisyen an ap vin lakay li. Donk, nou sèvi an tèm de touris tou pou yo, men ministère du tourisme, nou sèvi kòm ministère de la culture, nou sèvi kòm ministère de communication, nou sèvi kòm ministère du commerce, paske si w bezwen vin envesti nan peyi an, nou gen pwoblèm nan ladwàn, nou gen pwoblèm nan achiv, nou gen pwoblèm, kèlkeswa sa l ye an, ministè sa la pou l sèvi pèp ayisyen k ap viv andeyò peyi an. De ce fait, li s on ministè ki touche patou. E s on ministè ke nou vle dinamize l, paske ou ka imajine si ke ou genyen pou sèvi 4,5 milyon Ayisyen, ke m ka di ki repòte, paske li plis ke sa, e ou gen pou sèvi yo nan tout nivo sa a, donk ministè lan fò nou rann li reyèlman dinamis pou l kapab sèvi popilasyon an reyèlman. M ka di ou, lè m antre nan ministè sa, sa fè 2 mwa edmi, m panse, janvye, 24 janvye. Premyèman, mwen reyalize ke anplwaye, nou gen yon nonb byen fiks danplwaye, e anplwaye yo, m panse ke an tèm de kominikasyon, paske fò premyèman ou gade ki vizyon ministè lan, se pou l kominike avèk la dyaspora, pou li sèvi la dyaspora, e osi pou l kapab ede dyaspora entegre ou reentegre dans les affaires du pays. Alò, pour que cela soit, pou n kapab fè sa, nou bezwen fè travay la avèk anplwaye yo nan ministè la. Donk, gon travay enòm ke nou gen pou n fè pou nou, premyèman, enfòme anplwaye yo tou de la diaspora, ki dyaspora ki a Sendomeng, li diferan de dyaspora ki a Miami, li diferan de dyaspora ki petèt an Frans. E nou genyen dyaspora patou. Donk ministè lan, lè m vin jwenn li, m jwenn li nan yon eta de, m gen dwa di, de, ke n ap monte. Paske yo konprann, staff lan vin konprann vizyon ke m genyen an, kankou yo di, mezanmi ministè, nou te konn travay pou on nonb de tan, kounye a nou reyalize, men 11 è di swa nou la toujou. M di wi, paske si n ap sèvi dyaspora, pa egzanp, ki an Chin, lè Lachin nan pa lè isi. Donk fò nou travay ase pou n kapab bay dyaspora sèvis ke nou merite ba li an. E plis sèvis lan se enfòmasyon. Se enfòmasyon, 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 paske gen de fwa ke dyaspora bezwen konnen, pa egzanp, si ke li bezwen ale, nou pa ta panse sa, gen dyaspora ki pa konnen ke nou genyen Best Western, ke nou genyen zòn Calico Beach, zòn de kote sa yo. Fò nou aprann yo, paske le pli souvan se sa ki pi lèd lan ke yo menm yo konnen de peyi an. Gen anpil ladan yo ki pa konnen ke prezidan Martelly, gouvènman Martelly-Lamothe lan mete 1 287 214 timoun lekòl gratis, inifòm, transpòtasyon, manje. Gen anpil ki pa konn sa. Donk, lè konsa, lè w enfòme yo, li vin fè yo plis vle enterese dans les affaires du pays. Donk, li vin jis ba yo anvi pou yo jis vin reentegre yo nan peyi an. E sa k pa konnen yo, kankou n ap pale w de dezyèm e twazyèm jenerasyon de la diaspora, ki reyèlman pa konn peyi an. Gen anpil ladan yo ki pa konn peyi an. Donk, se bi nou, nou menm nan MAVE, pou nou enfòme yo, pale yo de peyi an, pale yo kisa ke yo ka fè, pa egzanp, dyaspora ki ta renmen vin envesti nan peyi an. Gon pakèt ki la k ap envesti tan yo e am yo nan peyi an. Donk, se pou sa ke nou la, pou nou sèvi yo, pou nou ba yo enfòmasyon epi pou nou ede yo. Nou devlope yon seri de sistèm kote ke nou pral gen yon call center nan MAVE. E nou wè ke kounye la nou gen telefòn landline, kote ke dyaspora ka rele lè ke yo bezwen bagay nan ministè lan pou nou ede nou. Sit web, website nou an, li pral monte kote nou pral gen enfòmasyon, nou pral mete yon seri de lyen avèk tout lòt ministè e konsila yo, paske li trè enpòtan pou nou gen yon lyen trè sere avèk konsila yo e lèzanbasad, paske se yo ki reprezante dyaspora yo nan peyi kote ke yo ye a, nou menm nou reprezante yo isi an Ayiti. Nou pral fè call center an, kote ke ou konnen ministè lan pa reyèlman rich, men kanmenm nou rich an ide. Alò, nou pral mete call center an sou pye, n ap genyen nimewo Dèzetazini, Miami ap ka rele dirèkteman, li pa pral koute yo, nou gen moun ki pral reponn apèl yo, definitivman pou bay dyaspora enfòmasyon. N ap genyen nimewo de la Frans, de la Guyane, de partou, kote ke yo menm, kote yo ye, yo kab rele dirèkteman san ke yo pa nan grate tèt pou yo konnen kijan. Premyèman, fò n enfòme yo ke nou egziste, epi dezyèmman, lè yo bezwen yon bagay pou yo ka jwenn nou. Donk, se sa ke nou pral mete sou pye, the call center. Nou gen tou, nou pral kreye yon seri de, pou nou ka pèmèt kominikasyon an pase, e pou nou ka pèmèt enfòmasyon an al jwenn dyaspora, pou nou ka pèmèt ke nou ka touche dyaspora tou, ke yo menm yo ka touche nou menm an Ayiti. Nou pral fòme yon seri de komite ke nou deja kòmanse a fè planifikasyon pou sa, komite de support et de liaison, ki pral yon seri de gwoup ka pral nan kominote kote dyaspora ye, ka pral fè lyezon avèk la dyaspora e MAVE. Kisa tou ke nou menm nou gen nan MAVE ke nou panse a fè pou la dyaspora? Pa egzanp, ou wè ke l on ti jan difisil pou reyèlman vini pou reyentegre w nan peyi an. Ayisyen de leksteryè ki vle vin patisipe antanke volontè pou yo vin bay sèvis yo o peyi, nou reyalize ke yon ti jan difisil pou sèten, paske premyèman, li pa gen yon kote ke l ka desann, paske si l kite peyi a lontan, dizon 35 an, 40 an, li pa gen fanmi isi ki kapab ke l ka al desann lakay yo. Kay ki moun w ap desann? Sa se yon pawòl ke nou renmen tande nan dyaspora. Kay kiyès w ap desann? Pa gen otèl, si ke pa gen sifizamman de hotel room ke nou konnen kounye a nou tou fè yon bèl lanse ke nou gen Best Western ki fenk sot ouvri la. Nou panse a kreye des maisons de la diaspora. Nan chak depatman yo n ap mete yon mezon. Pou nou fè li fò n gen kòb. Alò pou n fè kòb lan, nou pral lanse yon rafl Diaspo Loto ke nou rele li, ke nou pral rafle yon kay pou n kapab rantre yon kòb, kounye a pou nou remete kòb sa nan benefis dyaspora a, pou nou fè 10 maison de la diaspora nan chak depatman, yonn nan chak depatman, kote ke lè ke volontè yo ap vini nan depatman sa a, kounye a li gon kote ke l kapab ale. Bon, Semaine de la diaspora, m ka fè nou konnen ke l ap fèt du 17 au 21 avril. Sa vle di, semèn k ap vin la. Donk, m tou lanse sa a laprès pou nou vin an mas. Dayè, nou gen yon konferans de près ke nou pral fè mardi. M fè nou konnen ke n ap gon, n ap resevwa laprès la. A la manière de Mavé, ok? E answit, n ap genyen le 17, n ap ouvè l avèk yon cocktail cérémonie, kote ke n ap genyen le président de la République lui-même, k ap ba nou mo de circonstance. N ap genyen plizyè anbasadè de diferan peyi, pa egzanp, bien sûr, les États-Unis, le Brésil, Mexique, Venezuela. Nou gon, bon, sa ta ka yon sipriz, men nou gon jumelage ke nou pral fè avèk le Mexique, avèk la diaspora du Mexique et Haïti, Gonaïves. Nou genyen tou, n ap gon prezantasyon dokimantè du gouverneur de la Rosée, kote ke ou ka wè aspè diaspora yo nan gouverneur de la Rosée, nou pral detaye li. N ap gen yon seri de aktivite kiltirèl, ok, ke nou pral prezante bay la diaspora k ap la. Nou genyen entèvansyon de diferan anbasadè du Canada, de l'Europe, pa de l'Europe, de la France, k ap la. Nou, sa se premye jou lan, epi n ap gen bèl fèt, bèl mizik, bèl manje ayisyèn, paske kankou nou konnen ke nou toujou di dyaspora, se sèvi avèk pwodui lakay, donk nou gon mè, goumen lakay ke n ap ba yo. Nou genyen tou le jeudi aprè, n ap kòmanse avèk atelye yo. Premye atelye an nan jedi, n ap genyen, se minis yo k ap pral vin fè yon sesyon de enfòmasyon pou la diaspora. Parmi lesquels ministère de l'Intérieur, ministère de l'Éducation, du Tourisme, de la Justice, du Commerce, paske ou konnen ke pou Ayisyen yo envesti an Ayiti, nou bezwen yon seri d'infòmasyon. Alò CFI, Centre de Facilitation des Investissements, ap la pou vin ba nou enfòmasyon. N ap gen DGI k ap pral vin bay enfòmasyon paske la diaspora, lè ke y ap vini nan peyi an, kisa ke yo bezwen? Yo bezwen konnen kisa ke yo kapab vini avèk, si yo bezwen vini avèk machin. Si moun nan ap vin retounen nan peyi an pou l vin abite, li bezwen konnen avèk kisa, èske l ka vin ak mèb li, èske l ka vin avèk tout sa ke l posede pou l retounen nan peyi an. Alò, nou bezwen pou nou genyen ladwàn ki ka la pou eksplike yo egzakteman, kankou nou konnen ke premye minis lan avèk prezidan an mande pou nou gen transparans pou elimine koripsyon ki genyen nan sèten antite, kote ke yo mande pou nou afiche pri pou sèvis yo ke n ap bay a popilasyon an. Donk, li trè enpòtan pou nou menm nan dyaspora pou nou konnen konbyen kòb l ap koute w anvan ke w menm deplase menm, konbyen l ap koute w pou livre afè pèsonèl ke w genyen. Menm jan tou, enfòmasyon sou dyaspora bezwen konnen, fò l genyen kat didantifikasyon nasyonal lan. Kijan pou l fè pou l jwenn kat sa a. Donk, tout sa yo ki enpòtan ke n ap genyen nan atelye k ap fèt lan nan jedi pou nou eksplike a la dyaspora tout enfòmasyon sa a. Se tout aspè sa ke nou genyen ke nou fè pou arive a asire ke dyaspora entegre li nan les affaires du pays. Ke nan aktivite Semaine de la Diaspora, bi li se 2 bagay. Pou demontre dyaspora peyi a, pou montre dyaspora imaj ke y ap fè de Ayiti an, se pa sa ke li ye. Ok, nou ka wè sou Channmas lan, ki chanjman k genyen. Nou ka wè nan vil pwovens yo. Bi mwen se te pou m mennen yo tou al diferan kote. Men li poko posib. Lane pwochèn m ap fè sa. Montre yo ki sa k gen nan peyi an. E pou m fè li, se avèk kolaborasyon Ayisyen à l'intérieur du pays pou m fè l. Se sa fè ke m di w ke nou genyen anpil ministè sa yo ke m sot site k ap la pou fè jimlaj sa avèk la diaspora. Nou genyen lòt asosyasyon tou, pa egzanp, nou gen asosyasyon Haitian Diaspora Working in Haiti, ok, se konsa ke gwoup lan rele, on gwoup dyaspora ki vin retounen nan peyi an, k ap travay nan peyi an de fòme yon asosyasyon. Se an kolaborasyon avèk yo ke n ap fè Semaine de la Diaspora. Ou genyen tou nan gala a, paske n ap genyen yon aktivite ki pou klotire atelye yo, k ap fèt nan samdi, toujou nan Karibe, kote ke n ap pral fè yon bèl prezantasyon pou yo. M ap kite yon ti sipriz paske fò nou vini pou n ka wè. Ou konprann? Epi answit, nou genyen yon gran fermeture k ap fèt le 21. Le 21 sa a, l ap fèt, n ap soti depi Kafou, ke m kwè, si ke memwa m pa fè m defo. De la etan, n ap abouti nan stad Sylvio Cator. Nou genyen yon maraton n ap fè, n ap gen 4 stasyon kote n ap ranmase moun. A la fen de maraton an, nou ka genyen dè milye de moun, ok, k ap mobilize pou la dyaspora, pou montre sipò dyaspora e remèsye dyaspora tou pou sipò ke l bay an Ayiti. N ap abouti nan stad Sylvio Cator. Arive nan stad Sylvio Cator, n ap gen yon match de foutbòl antre la dyaspora e la prezidans. E m pral anonse prezidan ke n ap ba l 2 gòl. Wè m fè 2 an 2 fwa, so l ka 4 gòl. N ap bay prezidan an 2 gòl. Donk nou genyen medya de la dyaspora, n ap genyen reprezantan du Canada, de Boston, de la France, m espere de l'Afrique. N ap gen byen si reprezantan medya de Miami, New York, pou nou fòme yon ekip foutbòl byen monte pou vin kapab bay la prezidans 2 gòl, paske fò dyaspora bay prezidan 2 gòl. Wi, donk sa m ta renmen kontinye pou m di nou nan jounen gouvèneman an, Mesye Joseph, se ke kisa nou menm nan MAVE, kankou jan w te mande mwen, nou ap fè pou dyaspora? Bon m esplike w. Lè dyaspora antre nan ayewopò lan, ok, nou menm ann Ayiti, nou konn tout bagay yo, men yo menm yo pa konnen, e kankou se yon etranje k ap pral pati ki prale, m pa konnen an Chin oubyen Japon, ou konprann? Nou genyen yon seri de jèn fanm, m ka di ke se a 100 pou 100 nan ayewopò lan, se fanm ke nou anplwaye. Nou gen 4 jèn dam ki la pou bay akèy a la dyaspora. Paske dèfwa nou ka reyalize lè w antre, moun nan pa konnen kijan petèt pou l ranpli papye e custom, e ladwàn nan. Gen k pa konnen premyèman ki wout pou yo fè pou yo ale. Donk ou bezwen yon moun pou akeyi w premyèman vin nan peyi an. Imajine w al nan peyi pa w epi w gon moun ki di w bonjou madam, bonjou mesye. Donk se pou sa ke nou menm nou genyen medam sa yo nan ayewopò lan pou sèvi akèy, pou akeyi la dyaspora. Yon lòt bagay ke nou genyen tou pou nou bay sèvis a la dyaspora se nan Achiv Nasyonal. Nou gen yon afè de 12 anplwaye ki nan Achiv Nasyonal ki la ki pou ede la dyaspora lè ke yo bezwen, paske nou reyalize se jan de bagay sa nan dyaspora ke nou bezwen. Nou bezwen ak de nesans, nou bezwen ak de desè, nou bezwen kèlkeswa sa li a ki soti de lachiv nasyonal, dèfwa yo reyèlman pa konnen ki kote pou yo ale, ki sa pou yo fè. Byen ke kounye la nou konnen ke dokiman sa yo ka ba yo de leksteryè etan, men lè ke yo vin la pou yo vin chèche dokiman sa, nou genyen manm di ministè ki la pou ba yo sèvis lan. N ap envite nou tout nan semèn dyaspora a ki pral fèt semèn pwochèn nan pou nou kapab pran kontak avèk fanmi nou, frè nou, zanmi nou ki ap viv nan peyi lòt bò dlo e ki ap rantre nan peyi a pou yo kapab vin patisipe nan aktivite sa a. Ekip Primati a s on ekip ki ap travay. S on ekip, jan nou te di w la, ke Premye Minis lan, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, mete an plas pou fè swivi sou kowòdinasyon dosye ki ap fèt andedan gouvènman an, pwojè ki ap reyalize nan tout 10 depatman yo. Men s on ekip tou ki solidè, yon ekip ki trè spòtif. Nou bat gwo ekip Valerio Canes la nan final chanpyona sa a. Ebyen, kapitèn ekip la, jeran ekip la, se mesye Semelfort. Mesye Semelfort, se li menm ki okipe l de medya dyaspora a andedan biwo kominikasyon Primati a. Wi, tou dabò n ap konplimante enspektè Dier ki gen prèske yn ane avèk ekip foutbòl la Primati sa. Anpil sakrifis, anpil detèminasyon pou nou ka rive la. Fò n di koumandan Dier avèk pwòp mwayen pèsonèl li e avèk ekip ki ansanm avè nou an la, mwen menm e kèk dirijan ki la, pou n te koumanse ekip sa, se ankò avèk pwòp mwayen pèsonèl nou n te fè li. Efektivman vre, avèk sipò jwè sa yo ki la, ki travay darachpye dè le koumansman pou n atenn objektif final sa, ki se rive ranpòte twofe sa, m di w se anpil sakrifis, anpil detèminasyon. Pa gen mwayen, pa gen yon fason pou nou konplimante jwè sa yo la, pou dinamis yo. Ebyen, yo toujou montre ke atravè foutbòl la, e kèlkeswa rèv ou gen, ou ka reyalize l. Nou di foutbòl la se espri dekip, foutbòl la se espri gwoup li ye, foutbòl la, kisa l ye, li aprann nou kòman sa k rele tolerans. Pou reyalize nan lavi fò gen tolerans, pou reyalize nan lavi fò gen anpil disiplin, e se sa spò pwouve nou la. Avèk ekip foutbòl la Primati sa ankò ki ap dirije pa koumandan Dier, enspektè Dier, ke mwen menm ke m vin rejwenn ekip la an sipò a travay enspektè Dier ap fè, ebyen nou ranfòse l tou avèk antrènè yo, e pou m pa site non tout dirijan sa yo. Ankò nou di konsa, travay sa se yon travay nou reyalize pou la Primati, avèk la Primati, e se sa ki ka pwouve ke avèk foutbòl la pa gen anyen w pa ka reyalize dan lavi. Antouka, nou pap di plis, ankò nap mande tout moun la on gwo bravo pou jwè sa yo la. E nap, tou dabò, e nap remèsye tou e sekretè jeneral primati lan, e mesye Lucien Francoeur, ebyen ki te òganize aktivite sa pou nou la. E li te òganize aktivite sa, ebyen sou otorizasyon premye minis lan, mesye Salvador Lamothe, ki pral resevwa ekip lan la avan menm konsèy de gouvèneman. Antouka, nou ka wè ankò se yon travay nou di darachpye ki te fèt. E ankò anpil disiplin, anpil devouman, e fò n remèsye tout sipòtè, tout moun ki te la jou match la nan stad Sylvio Cator pou nou te rive bat ekip Valerio Canes la. Laprimati se syèj gouvènman an. Laprimati gen responsabilite pou li kowòdone aksyon gouvènman an avèk Premye minis lan nan tèt li, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe. Ebyen, menm jan an ke w wè ke nou chanpyon nan foutbòl, jounen jodi an, ekip gouvènemantal la ap chanpyon sou pwoblèm ke peyi sa a ap konfwonte depi prè de 200 zan. Jan w sot wè l nan konsèy gouvènman an, tout travay ap fèt pou ke nou rive chanpyon nan kalite kondisyon lavi ke n ap bay pèp ayisyen an. Jounen jodi an, gouvènman Martelly-Lamothe la pa genyen ni 2, ni 3 objektif. Rann ke sitiyasyon lavi pèp ayisyen an, ke se swa lan edikasyon, lan sante, lan enfrastrikti, nan konbat lavi chè, nan konbat ensekirite, nan konbat kòripsyon, ke sitiyasyon lavi pèp ayisyen an chanje. N ap salye teknisyen nou Jackson Desimon, se te Jounen Gouvènman.